Zanmi m, sa k ap fèt? Rete la, pa ale non. Pa bliye nan videyo m te fè avan, m te pale de bagay ou bezwen pou vin viv an Repiblik Dominikèn. Jodi a m pral pale de kòman ou ka travay an Repiblik Dominikèn, ki stil de travay ou ka fè. Rete la. Ou ka ankouraje travay la lè w bay yon like epi w abòne avè nou, ou aktive klòch la pou w ka toujou jwenn videyo yo. Lè sa w fè kè nou kontan, n ap toujou fè plis videyo pou ou. Ann ale, fè sa! Travay an Repiblik Dominikèn nòmalman pou Ayisyen pa t janm fasil paske gon blokaj pou tout Ayisyen ki se cédula. Kisa cédula ye? Cédula se idantite. Se menm jan yo te ka mande w kat elektoral ou, se menm jan yo te ka mande w kat idantite w. Donk, an Repiblik Dominikèn, pou yo ba w travay, yo mande w cédula. Ayisyen toujou di w m pa gen cédula. Cédula se idantite dominikèn nan yo mande pou genyen pou yo aksepte w nan de seri de pòs ke w te ka okipe pou travay nan peyi a. Antre an Repiblik Dominikèn, vin chèche lavi, li egzije w on minimòm danglè, pou m pa di on maksimòm. Paske majorite moun k ap travay an Repiblik Dominikèn gen yon travay ke yo fè, yo rele call center. Kisa call center a? Se de seri de gwo konpayi aletranje ki ofri sèvis a la kliyantèl yo nan anpil lòt peyi, pa telefòn oubyen pa email. Donk, an Repiblik Dominikèn, se sa ki fasilite plis jèn ayisyen yo pou yo ka travay. Lè w gen yon minimòm anglè sou ou, w ap ka aplike online e w ap ka travay lakay ou. Donk la, yo p ap egzije w cédula, paske la, ou pa sou titèl gouvènman pou travay. Men w ap travay avèk de konpayi aletranje e la y ap ka peye w dirèkteman sou kont an bank ou. M pral eksplike w kòman e kijan konpayi sa yo rele. Rete la. Gen plizyè fason ou ka travay nan call center. Pa egzanp, gen konpayi menm ki an Repiblik Dominikèn k ap chèche moun ki pale anglè. Lè m di pale anglè, bon anglè, ki pase yon entèvyou, otomatikman ou pase entèvyou a, konpayi a pran w pou travay avè l. Dèfwa konpayi sa konn mete w travay lakay ou, dèfwa konpayi sa konn mande fò w vin travay nan biwo konpayi a oubyen nan lokal ke yo lwe pou tout moun yo travay ladan l. Donk konpayi sa yo, se de konpayi ki p ap mande w cédula, jan m t ap di a, idantite dominikèn nan, pou travay nan yo. Y ap sèlman egzije w yon pyès e y ap peye w jan yo ta dwe peye w. Lòt fason ke w ka travay nan call center ankò, se lè ke w jwenn yon moun ki gen yon kanpay oubyen yon konpayi lòt bò ke li afilye avè l pran pou travay pou li. Donk moun sa dèfwa konn mande pou travay lakay ou, li sèlman mande w pou gen yon entènèt ki gen yon bon vitès, epi pou gen yon kas, epi pou nan yon zòn ki pa gen bri. Donk fason m ap pale la, se pou m ka montre nou ke anglè a, li vrèman, vrèman enpòtan an Repiblik Dominikèn pou yon jèn Ayisyen kapab travay. Si w p ap travay nan yon lokal oubyen ou pa jwenn yon moun ki gen kontak avèk yon konpayi pou pran pou travay avè l, ou ka toujou kontakte Upwork. W ap wè l ap pase anba a. Upwork se yon konpayi oubyen yon sit ki pèmèt aske tout moun ka travay ladan l. Otomatikman yo fin aksepte w, ou fin ranpli tout kritè yo, ou enskri epi yo aksepte pwofil ou a, w ap ka voye request oubyen demand bay nenpòt konpayi. Si w pale anglè, si w pale fransè, si w se yon moun ki konn fè desen byen, si w se yon moun ki ka tradui kreyòl a anglè, nenpòt bagay la, paske Upwork la li tèlman vas avèk konpetans yo, si w se yon moun ki se yon graphic designer, nenpòt konpetans ou genyen an, w ap jwenn yon travay ki relatif avè l nan Upwork. Donk, Upwork la li menm, l ap fasilite w pou w kapab jwenn yon travay. Lòt bagay ankò ou ka fè lè w vin an Repiblik Dominikèn pou travay, se, pa egzanp, moun ki vini avèk yon ti kòb, epi ki di Kali, m vini avèk yon ti kòb, m ta renmen envesti l. Gen anpil kote ou ka envesti kòb ou an Repiblik Dominikèn. Pa egzanp, ou ka envesti l nan imobilye, si w se yon moun ki vini avèk anpil kòb, oubyen ou gen yon sòm kòb ki plizoumwen elve, ou ka envesti nan imobilye. Si w se yon moun tou ki kwè nan fè manje oubyen ki konn fè manje, ou ka ouvri yon bèl restoran, ou bay lòt moun travay, donk sa p ap yon pwoblèm. Si w se yon moun tou ki konn fè zong, ou ka ouvri yon estidyo, yon salon bote. Konsa tou, ou ka fè yon pakèt lòt bagay. Gen moun ki kwè nan fè biznis, achte, revann, ou ka achte, ou revoye ba yo vann an Ayiti. Tout sa yo se ide biznis ke m ka ba ou pou fè biznis an Repiblik Dominikèn ki ap ede e fasilite ke ou kapab sibveni a bezwen ke ou genyen isi a. Si w pa pale anglè, ou pa gen kòb pou fè biznis, men ou gen yon talan. Pa egzanp, ou konn fè zong, ou konn fè cheve byen, gen yon ekip lòt bagay ou konn fè. Sèvis sa yo, oubyen sa m pral di la, se de seri de mwayen oubyen metòd ke w ka itilize pou fè kòb. Ou ka ofri sèvis sa yo a domisil. Pa egzanp, ou kreye yon ti paj Instagram, ou kreye yon paj Facebook, kote w ap poste, kote w ap fè zong, oubyen zong ou fè deja, cheve ou fè deja, epi ou ofri tèt ou pou bay sèvis a domisil. Bagay sa yo pa vrèman egziste isi an Repiblik Dominikèn. Sa yo ap fasilite ou menm pou fè kòb. Pandan ke moun nan li menm l ap òdè oubyen l ap rele w pou vin ba l sèvis la, epi la w ap ka defann degouden oubyen w ap ka fè kòb pou ka sibveni a bezwen w. M konn jwenn anpil moun ki soti Ayiti ki di, yo, Kali, mwen m s on medsen m ye papa, m s on enfimyè, m s on enjenyè, m se tèl bagay, m gradye deja nan administrasyon, m gradye nan lang vivant, men m ta renmen travay isi a. Men repons lan. Li trè difisil pou travay isi a. On sèl fason pou mwen menm, m konnen ou ka travay isi a, se si e sèlman ou jwenn yon konpayi oubyen yon òganizasyon ki asepte w online oubyen fizik pou travay avè w. Lè sa konpayi sa a, s on konpayi a bi non likratif ki dakò oubyen ki ap pran etranje pou travay avè yo. Donk konpayi sa yo gouvènman pa gen ankenn pwoblèm avè yo. Lè kòmsi ou voye CV w bay konpayi sa yo, yo aksepte w, w ap ka travay san ankenn pwoblèm. Swiv mwen paske nan videyo k ap vini la, m pral pale de kòman ou ka etidye an Repiblik Dominikèn, ki pyès w ap bezwen. Ann ale!